Pa bliye, Addiction Media, se web media paw. An nou gade pou nou wè. Aprè Richie fè deklarasyon sa a, otomatikman, e nèg yo k ap travay pou Nu Look deside fè Arly reponn deklarasyon an. An nou gade pou nou wè deklarasyon an. Nou pral dekòtike. Pa bliye mwen avè w. M te di sa la dènyèman. M te di Arly pa ka pa pale nan bagay sa a. Non men, non men, li pa gen le chwa e nou te di sa la. Sa vle di, nou toujou devanse, nou toujou devanse moun yo sou analiz ke n ap fè. Analiz ke n ap fè ekstrèmman enpòtan. Ou te menm di m, ou te menm di m, ou te menm di m, èske m si Arly ka pale? An konnen sa Arly, m di li pa ka pa pale. Non men, non men li pa gen le chwa. Li pa gen le chwa. M te di sa, m di Arly pa gen chwa non jou, e m te byen di l. E m te byen di l. M te di w, m te di w non sèlman Arly ap pale, Arly pa ka pran anpil tan pou l pale. An nou gade pou nou wè kisa Arly di nan deklarasyon l. Nou prale pwen pa pwen, nou pral analize. Menm Arly ankò, ou pa fè moun yo tande deklarasyon an? Non men nou pa gen le chwa, nou pral analize sa misye di yo pwen pa pwen. Nou pral diseke deklarasyon Arly a tou, pou nou fè moun yo konnen jan n konprann li. An nou eseye gade pou nou wè. Arly fè yon deklarasyon trè estratejik tou, trè entelijan. Misye ap jwe. An nou gade pou nou wè sa l ye. An nou gade pou nou wè sa l gen ladan l. Maestro Arly Larivière nan. An nou gade pou nou wè kisa maestro a di. Richie. Ah! Sa k ap pase la, Rosa? Ban m al chèche. Ban m al chèche. Tann mwen, John. Ou ka avanse, John. Ou ka avanse. An atandan m rejwenn deklarasyon an. E pou nou ka tande li. Ban m ba w kòman m konprann deklarasyon maestro Arly a. Premyèman, misye gon kote l ale, m dakò avè l. Jodi a la, se yon pakèt ti lyon ki tounen gwo lyon nan men Richie k ap manje l. Ke m te di deja la, nou menm, tout nèg ki anfas Richie la yo, se nèg ki te avèk Richie. E se de nèg ke Richie te konn trete yo valableman, ki fè yo grandi jodi a. Richie fè pati de moun ki pèmèt yo grandi. M pa di se la sèl pèsòn non. Men Richie fè pati de moun ki pèmèt nèg yo grandi nan biznis la. An nou gade pou nou wè. An nou gade pou nou wè. An nou tande ansanm. An nou tande ansanm. Yo ka lage w nan falèz la tou. Mèsi maestro. Male, male. Pa mele m nan bagay moun. Antouka, mezanmi, m ap mande yon bagay. E antou, sou yon nòt serye, paske nou fin fè plezantri. M swete ke nou konsidere kri maestro Richie, ok, tout ekip la, medya menm, paske se yon frè, se yon gran frè, se yon moun ke m gen anpil, anpil respè, anpil estim pou li, e m pa t deside pale paske misye te endekse Nu Look, lè l te di Nu Look gon bann medya, maestro, medya sa yo, si w sonje byen, fon ti bak w ap wè se te medya Klass yo te ye. Misye di sou yon nòt pi seryez. E, wè la a, sa vle di sa sa vle di a. Misye konnen li pral fè deklarasyon sa a, li oblije mete serye nan deklarasyon ke li pral fè a. Sou yon nòt pi seryez. Medya sa yo se medya pa w yo te ye. Tande byen wi. Medya sa a se medya pa w yo te ye. Sa vle di kisa? Sa vle di, si medya sa yo se medya pa w yo te ye, sa vle di se ou ki te kreye yo. Gon sètèn responsabilite fò w asime jodi an si yo tounen kont ou. Donk, mwen menm se la m konprann li, e misye bay respè tou pa rapò avèk deklarasyon ke maestro a fè a, paske maestro a di foto p ap sove nou, ou wè sa m ap di w lan, nenpòt foto ke nou te kab fè, foto p ap sove nou, donk sou yon nòt pi seryez, medya sa a, se medya pa nou, se medya pa w li te ye, medya pa w li te ye avan ke l medya pa m jodi a. Men m ap mande pou tout moun konprann ke si maestro a di l bouke, donk petèt ke l vle chanje pratik. Èske w tande sa sa vle di? Petèt ke maestro a bezwen chanje pratik. Petèt ke maestro a vle chanje pratik. Ki pratik? Paske, pa bliye, nèg yo nan menm sektè, nèg yo ap evolye nan menm biznis, nèg yo konnen tout sa k ap pase youn lòt. Jodi an la, si nou di yon bagay ou wè nèg yo pa reyaji, nèg yo pa vle reyaji, men nèg yo konnen lè tèl nèg di tèl bagay, kont yo oubyen kont tout moun, ke nèg yo konsète pou yo kapab pale ansanm, men tèl moun ki te di tèl bagay. Sa vle di nèg yo konnen sa y ap di an. Chanje pratik. Kòman m konprann chanje pratik la menm anndan deklarasyon sa? Jan m te di l, jan m te di l deja, Klass pou mwen, se youn nan ra djaz ki soti nan 10 dènye ane yo, ki soti avèk yon estrateji. ki soti avèk yon foug ke petèt anpil lòt djaz ki te fèt 15 an, 20 an de sela pa t fè. Men èske se movè? Non. Ki sa l te ye? Mwen menm, mwen fè pati de moun ki fè entèvyou avèk Maestro Richie depi lè Clément avèk Hollywood te la, depi nan Bagay 9, m te gen chans, Bagay 9 te soti e m te gen chans pami animatè radyo Ayiti, Senmak sitou, ki te fè entèvyou avèk Richie. Ok. Mwen te, mwen fè pati de moun tou ki te fè entèvyou avèk Pipo Senmak, premye fwa Klass a jwe Senmak nan otèl Lakolin, mwen fè pati de moun ki te entèvyouve nèg sa yo. Kisa estrateji a ye? Pa bliye, Richie se yon nèg ki sot fè yon pakèt tan nan yon djaz ki rele Zenglen. Li gen yon sètèn matirite ke l akeri, ou dakò avè m? Enben, si l pral fè pwojè pa li, fò yo gade feblès Zenglen te genyen yo, pou li menm li fè yo vin fòs pa l. Paske li gentan gen Richie a deja ki son fòs. Men, Benny te la menm ki rele Zenglen an, li petèt jije ki te gen dè feblès, epi li menm, li pran yo, li vin itilize yo pou fòs li. Kisa nèg yo fè? Klass se sèl djaz, lè l sòti, ki te gentan gen pwomotè pa l, e m te fè sa deja la, ki te gentan gen pwomotè pa l k ap tann li sanzavan l poko sòti, te gentan gen de nèg ki te dakò envesti tan yo, envesti kòb yo kòm pwomotè. An nou skip sa pou n ka rete nan Arly a, nan deklarasyon Arly a. Pa amitye, pa amitye pou Richie. Pa amitye pou Richie avèk te gen avèk nèg yo avèk Pipo, nèg yo te kreye sa. Nan m ap vini, m ap fè jenèz bagay la ba ou rapid pou m gentan rive kote l ye a la. Pou m montre ke mwen menm, m pa pral vilipande Richie twòp tankou se yon bagay li te fè pa mechanste. Se la m bezwen vin. E pa pa mechanste l te fè l. Li tounen vin kont li. Men se yon bagay ki se li ki kreye l vre. Se pou m ka montre moun yo jan se Richie ki kreye l. Men èske l te kreye l pa mechanste? Non. M p ap di sa. M pa gen prèv sa a. Men m te plis kwè l te kreye yon bagay ki te pou ede djaz li. Men sa l te ye. Misye t ap fè team. Misye t ap fè team ni. Trè byen. Trè byen. Non sèlman misye te gen pwòp pwomotè l, ke l Senmak, ke l Gonayiv, ke l Hinche, ke l tout kote ann Ayiti, ke l Okap, Klass te gentan gen de moun k ap tann djaz sa, k ap tann. E nou se yon bebe ki te nan vant, epi gen yon pakèt moun nan fanmi an k ap tann li. Tout moun te gentan pran responsabilite yo depi avan bebe a fèt. Se sa Klass la te ye kòm pwojè. Ebyen, pami moun ki t ap tann li sa yo, nèg yo te gentan kreye yon team, m ap itilize egzakteman mo w di a ki se vrè mo, nèg yo te gentan gen yon team jounalis ke yo gentan kreye ki pou ede yo pwomot djaz sa lè l sòti. Men, sa k pase nèg yo? Nèg yo pa t tuile moun sa yo. Yo pa t pase yo aleprèv pou yo te wè nivo yo te genyen. Paske gen de nivo moun nan genyen jodi a la, gen de nivo li vin pran, l ap tounen kont ou. Men se ou k ba li nivo a. Li p ap gen latitid pou l di, en en, m p ap fè entèl sa a. Paske si jodi a m ka la, se entèl ki te ban m lebra, ki te wouze plant mwen fè m la a. Non! Okontrè, l ap pi anvi detwi w pito. Paske moun ki pa gen nivo, gon nivo w mete l, li vin santi l gen twòp nivo. M panse se de sa Klass ap viktim la. Men Richie avèk ekip Klass la pa t kreye nèg sa yo pou yo te al detwi lòt djaz. Èske nèg yo te pran wout detwi lòt djaz, sa se yo menm. Paske anpil fwa, moun nan mikwo, lè w gon dil avèk yo, yo konn mal defini dil ou gen avèk yo a. Anpil fwa, gen de nèg ki konn fè de bagay ki pa sa, nan tèt pa l, li konnen l pral fè w plezi, paske ou atake advèsè li. Anpil fwa. E se edikasyon sa ye. Ok. E mwen m te ka al pi lwen, m te ka al pi lwen avè w wi. Se kòmsi w gen yon lame, se kòmsi w gen yon lame epi w ba yon ekip nèg a zam. Konprann? Nan lame a, ou bay nèg yo zam, nèg yo se pou defann peyi a epi malerezman tout fòmasyon w fin bay nèg sa yo pou peyi an, lè nèg sa yo fin kite lame a epi nèg yo al tiye moun, e antanke sòlda lame a. Pandansetan nèg yo ta pa menm sòlda lame a. Sa w di a banm kowobore pou li ladann, banm kowobore pou ou. Èske w konnen nan lame, bon m pa konn pou lòt lame, lame Dayiti, nenpòt sa on sòlda fè, se jeneral la ki responsab li? Paske lame est à vos ordres an Ayiti. Tandike lè on polisye fè on bagay, se polisye a ki responsab li. Paske polisye a li menm, li gen kapasite, li gen fòmasyon pou lè yon direktè jeneral la di l yon bagay nan yon komite pou l di non l p ap fè l. Lalwa ba l ba l sa kòm bousòl pou l di non l p ap fè l. Men depi l fè l, li asime l. Enben ki diferan de lame a. Lè yon nèg nan lame fè yon bagay, tout masak ki fèt nan peyi a, ou pa tande se non kolonèl, jeneral ou site ladan yo. Sa vle di ke kolonèl, jeneral gen dwa pa okouran de nèg k ap fè masak yo. Men etan done ke lame est à vos ordres, se lòd yo ba li, nenpòt sa l fè se gwo chif la ki responsab. Enben se menm bagay la wi la. Sa vle di ke èske Klass te kreye nèg sa yo pou yo t al detwi lòt djaz? Je ne crois pas. Je ne crois pas. An nou fin tande, an nou fin tande, an nou fin tande Arly. Men m panse se Klass vrèman, jan Maestro Arly di a, se Klass vrèman ki te vin avèk estrateji sa a. Anndan mizik la. Ann ale. An nou akonpanye l paske yow li pa enpòtan pou ke nou kontinye nan wout sa paske li pap ede nou men pandan Maes ap di sa fò pa la Polo pa la Evens Jean tout medya ba yo mèsi bokou m ale. Trè byen. Ou wè la? Ou wè la? Ou la le Duc? Al, ou la, ou wè la le Duc? Le Duc. Eri m oblije ri wi. Èske ou wè la pou mwen? Ou wè la pou mwen? Strateji toujou. Ali pa egare. Ali konnen lè l fin di sa, Evens Jean avèk Polo pa pral bèbè yo menm. Ali kenbe, Ali ap kenbe l toujou. Non men se byen, se, èske se movè? M pa konnen. Se estrateji l ye. Ali konnen trè byen. Lè l fin endekse on nèg tankou Evens Jean, lè l fin endekse on nèg tankou Polo, nèg sa yo pa pral kite l anpè. Nèg sa yo pral pale tou. Sa vle di misye ap still rete, misye ap still rete nan spotlight la. Trè byen. Estrateji, se kapwa a lepòl. Se de ou ka fè afè w la. Paske, pa bliye, se de nèg ki konn sa fè afè. E pa de timoun nan biznis la. Se de granmoun. Sa Arly di nan fen entèvyou a, se estrateji li, se eksprè li fè l di l. Paske Polo, Evens Jean, se de nèg ki gen yon platfòm, yo pral reponn Arly. E lè yo reponn Arly a, m ba w garanti, rès mwa sa a la, se de sa k pral pale. Mwen avè w nou gen pou n tounen sou li. Paske lè Polo reponn, lè Evens Jean tou reponn, fò n al fè, fò n al fè kenbe opinyon an sou li. Antouka, mwen, m panse ke, m panse ke si se ta konsa nèg yo ap kontinye fè l, ke nèg yo kontinye fè l. Men fò nèg yo pa. Sorry, sorry. Ou panse si Arly te fini avè bagay la vre, li t ap di fò maestro a pale a nèg li yo tou, pou nèg pa l yo pa fè sesi, pa fè sela. Ou wè l fè eksprè se non. Sa vle di misye make sure ke li voye flèch, li voye flèch la non sèlman paske li reponn, li reponn Richie, men li tou voye flèch la tou pou l atake lòt nèg ki pral ba l repons, ki pou fè l rete anba spotlight la. Li pral retire opinyon sou Richie, l ap voye l sou li. Men se menm sa la pa pale de Richie ankò, li pral pale de Arly ki endekse moun. Y ap pale, y ap pale, y ap pale de tou lè de. Paske non sèlman y ap pale de Richie, paske y ap pale eseye defann li. Men y ap pale de Arly plis, paske kounye a Arly endekse de animatè ki gen bèl platfòm pou l kenbe opinyon sou li nan semèn k ap vini an la. Ou apre lè bòde a la, ou pa tande non Arly sèlman nan radyo. Antouka, mwen m panse ke fòk nèg yo jere bagay sa a. Nèg yo ka toujou jere polemik la nan fason y ap jwe. Men sa, pou mwen menm, desann e nivo nèg yo pa rapò a sa nèg yo te konn ap vann e pèspektiv oubyen ideyoloji nèg yo te konn ap vann dan le tan. Mwen menm, mwen diferan. Mwen menm, mwen wè se malere pou nèg ki ap pale la yo, ki te sòlda vre, ki pa t gen juste mesure la pou lè y ap pale jan mwen avè w ap fè l la la. Mwen panse nèg sa yo, yo nan fen rèn yo. That's it, that's it. Paske, That's it. Mwen se pa mwen, mwen nèg sa yo kounye a la, yo nan fen rèn yo, paske lè yo vin wè dè zèl ki anba w la, ou pa gen jwèt ankò. Lè w fin tande, lè w fin tande Le Duc, lè w fin tande Le Duc avèk John k ap pale, k ap fè bon analiz, Ou konprann? E avèk kèk lòt moun, mwen panse nèg sa yo nan fen rèn yo. Yo nan fen rèn yo, paske kounye a la moun wè egzakteman sa nèg yo t ap mennen an, ki jan l te ye. Nèg yo fè anpil ane ladann la, jodi a la nèg yo pa pral egziste ankò. E m panse se Arly avèk Richie kòm de, e m te di w eleman, biznis sa a gen de bagay ki pou fèt ladann, se de moun ki gen non k pou fè l. Mwen avè w pa ka fè l pou kont nou. I mean, lè Arly a Richie ap fè yon bagay konsa nan medya a, se pou malè medya medyòk la l ye. Pou malè l. Paske jodi a la, kisa Arly di? Li di Arly, li di Richie ke se ou k kreye nèg medyòk sa yo fè yo sou moun. Wi. M ap eksplwate yo jodi an tou, men se ou k kreye yo. Se ou k kreye yo. E nou te di l deja. M pa kwè maestro Arly lè l t ap kreye yo a, li pa t konnen yo te medyòk. Petèt gon bagay li t ap chache l te wè nan yo. A men jodi a, rèn medyokrite a fini sou rezo sosyo. Men ou konnen, ou konnen gon bagay ki. Nèg moun ki renmen zen ka tou paske nèg yo pral kontinye kreye, nèg yo menm paralèlman, entelijamman, yo pral kontinye kreye zen pou yo egziste. Ou konnen, ou konnen, John. Men konbyen zen w al kreye ankò? John. Konbyen zen w al kreye ankò? John, ou konnen gon bagay, ou konnen gon bagay ki pi fò m wè. Ou konnen, Kòman? Ou konnen m wè Arly ensilte nèg k ap travay pou li yo 'San nou pa menm reyalize sa. Mwen sot di w li la evan. Ou konnen Arly. Se pou malè nèg yo, nèg yo, Arly, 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 Arly desi nèg yo la monchè. Arly ensilte nèg yo. Arly dakò ke nèg yo se zenyen yo ye. Arly pa konn wi. Arly ensilte nèg yo tou kareman, ou konn sa? Men sèl bagay li di ke, sèl bagay li di ke, li di Maestro Richie, zenyen sa yo se yo ki kreye yo, e pa mwen menm. Yes, that's it. Epi misye tou pwofite ensilte nèg yo. Paske n ap pale de nèg medyòk, n ap pale de nèg ki pa gen kapasite pou jere, nèg k ap fè zen, nèg k ap voye monte pou moun. Donk misye tou ensilte nèg yo. Se ou menm. Se ou menm ki fè pa mwen menm. Epi se menm nèg yo k ap bay misye mikwo pou l fè deklarasyon l yo. Trè byen. Jodi a la yo vire kont ou. Se sa l di nèg yo. Bon, antouka, m panse ke la, fò nèg yo resezi yo. Paske, m panse ke nèg yo rive nan yon nivo kote ke nèg yo bezwen konprann. Paske gon zanmi di m yon bagay, gon zanmi di m yon bagay yè, misye ap eksplike m lajan ke nèg yo ap fè pase pou fè pwomosyon. Ki pwomosyon? Se kiyès yo bay lajan yo tou? Se menm nivo nèg medyòk sa yo ke yo bay lajan yo. Epi gen de nèg k ap travay ki petèt gen fanatik yo yo menm tou ki se sòlda k ap bay lajan tou pou fè pwomosyon djaz yo, men djaz yo pa bay moun ki ka fè pwomosyon lajan pou fè pwomosyon pou yo. Brèf, an nou kite dosye sa a. Boum peta, nou wè kiyès li ye. Le Duc, Addiction Media. Pwoblèm nan peyi a, Le Duc pran tout rezo sosyal la pou li nèt, al sipòte l. Pra!